konnen aprè tout sa k te pase. Nan antere wi, se lanmou. Lanmou, se lanmou, se lanmou! Mezanmi, se Terrier Rouge mwen ye la. Moun k ap pale, k ap di, mezanmi, ti bo, epi se Terrier Rouge m ap pran lanmou la. Medam e mesye, egzakteman se la ke fè a te pase. E se la staff Anie Alerte la, sa se moto ke mesye yo te sou li. Sa se machin ke mesye yo boule. E nou ansanm avèk Anie Alerte la, Maestro Ti Lamou. E sa se machin nan ke mesye yo boule. E m panse ke Lamou, ou pou m ti vire. Yeah, m panse ke Anie, m panse ou ka bay pwendvi w de sa k pase a, paske se staff ou, ou konprann, e m panse ke li t ap enpòtan. E kijan w santi w? Antouka, bon nou wè jiskaprezan Anie sou emosyon, menm pale li pa menm ka pale. An nou pran ti videyo a konsa, paske li yon ti jan. M pa t nan machin nan. Yeah. Gen anpil moun ki di Anie te nan machin nan, Anie pa t nan machin nan. Anie potko fè zòn sa menm. Ti frè m manke mouri la. Yeah. Anba pon sa ti frè m pase. Yeah. Nou ka wè emosyon yo. Konprann, se just, se byen ke l ap fè. Vin avèk doktè soti depi Etazini e vin riske vi, ou konprann? E m panse se yon mezantant ki pase. Antouka, e ti frè l manke mouri la. La nou nan espas kote ann di famasi a, nan espas famasi a kote moun yo fin konsilte lòt bò a, yo ba yo preskripsyon, epi yo vin la a, e doktè yo ba yo medikaman. Doktè, kòman sa ye? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Men nou gen tout medikaman la nèt? Nou gen tout medikaman. Anfèt, klinik mobil la fèt pou kèk pwoblèm espesifik. Donk, nou gen medikaman pou reponn a bezwen moun yo. Ok. Depi kilè w gen dan fè mal sa? M pa chonje, paske manman m di depi m piti m konn gen. Men depi kilè li anfle, li kòmanse? Depi mwa pase toujou, m wè chak mwa, an nou di chak mwa m wè kòmanse fè mal. Ok. Men èske ou konnen doktè a pral rache 10 la ladan yo? Non. Ou p ap bay 10? Non. Ou t ap tou mazora nèt wi. Ou renmen sa k ap fèt la? Wi. Ok. Men, ou konn konbyen dan, konbyen yo rache dan bò isit la? Wi. Konbyen? 1000 goud. E jodi a? M p ap peye, m p ap peye yon goud. Nou toujou nan Dera kote ke nou toujou ap sipòte inisyativ Anie Alerte pran pou l fè klinik mobil la pou ede popilasyon derakwaz la. E n avèk de twa moun la, nou pral fè ti pale. E Henri Claude, kòman nou ye? Nou la, Ricardo, m kapab di w moun Dera resevwa nou 5 sou 5, paske se yon bagay ke yo t ap tann, afè konsiltasyon sa. Lopital prive yo, yon ti konsiltasyon, deja ou gentan nan 1000, mil konbyen dola, men la a nou jwenn li gratis ti cheri. E nou felisite nou pou bagay sa. Byen ke nou konnen sa k te pase sou wout Tèri Wouj pandan nou t ap vini, e anpil moun te demotive paske yo di mesye yo fè anpil defisi, e m pa kwè ke yo ap enterese ankò. E monchè, nou felisite nou pou volonte nou, malgre sa k pase, e nou tyen aske nou te mete pèp la an konfyans ke nou t ap vin ba yo yon klinik mobil, e maten an vrèman, e yo wè genyen aksyon ki poze, gen moun k ap konsilte, e monchè felisitasyon.